Kòman nou ye? M espere nou anfòm gras a Dye. Jodi a m vin avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. M di nou yon gran mèsi pou sa, m renmen nou anpil. Videyo jodi a, mwen pral montre nou youn nan fason ke mwen prepare kwokèt de pòmdetè. Ok? Ann swiv avèm. Mwen gen yon dlo k ap bouyi, ok? Epi, mwen gen pòmdetè mwen an, mwen te lave l. Lè m fin lave l, mwen kale l. Epi, mwen rache l, mete l nan dlo sa, ok? Kounye a, kisa m ap fè? M ap file l. Rinse l ankò. Ok? La, mwen gen anviwon 3 pòmdetè, ok? Ki pa vrèman gwo. Kounye a la, m ap mete l nan dlo a. Ok? Mwen mete pòmdetè lan. Lè m fin met pòmdetè lan. Ajoute yon ti zonyon an poud avèk yon ti lay an poud. Ok, nòmalman men sa m mete a. Kounye a la, m ap mete yon ti sèl. Ok, ki p ap tèlman anpil. Ok, apre sa m ap bezwen chapelure. Ok, m ap bezwen ze. M ap bezwen lwil pou m fri fwomaj sa. Epi m ap itilize fwomaj sa tou, ok. Mwen rache l mete nan bòl sa. Fwomaj yo depann de gou ke ou bezwen. Ok. Epi la, mwen genyen pèsi rache. Mwen genyen pwav. Mwen genyen sèl. Ok. Kounye a, m ap kite pòmdetè lan fin kwit. Aprè mwen annik pike l avèk fouchèt la. Fouchèt la pa menm kenbe l. Li kraze l. Sa vle di, li kwit kounye a, m kapab etèn dife a. Fè pou pòmdetè lan, m ap koule l nan sa. Pòmdetè m nan kòmanse frèt, kounye a m ap vide l nan bòl sa. Ok, pou m kapab kraze l. Nou kapab remake la, pòmdetè mwen an fin kraze. Ok. M ap fè, m ap mete pèsi m nan. Ti lay ankò, byen ke m te mete l lè l t ap bouyi a. Ti pwav. Ok. Sa depan de gou, ou ka ajoute piman tou, ok. M poko ap mete sèl paske fwomaj mwen yo gen sèl. Anplis, m te mete pòmdetè lan bouyi avèk sèl. Epi, chapelure nan gen sèl, ok. M poko ap ajoute sèl. Kounye a, kisa m ap fè? M p ap kase ze a ladan l dirèkteman pou si an ka ze an pa bon, pou li pa gate pòmdetè mwen an. Ok? Kounye a, m ap kase ze an nan bòl sa. Ok. Ze an. Ok, se poutèt sa m renmen lave ze m avan ke mwen itilize. Po a tonbe nan ze an, se pa grav. Paske ze m nan pwòp. Kounye a m ap etire jèn ze a. Ok, nou kapab wè. La m etire jèn nan. Kounye a la, m ap vide l nan pòmdetè lan. Mwen pa ajoute tou de ze yo, se paske pòmdetè mwen an, m pa vle pou l twò mou. Ok, mwen ajoute yon sèl. Tout kantite sa m itilize yo depan de kantite pòmdetè w ap fè a. Ok? Kounye a la, kisa m ap fè? M ap vide chapelure lan. Ok? M ap mete fwomaj mwen an. Ajoute lòt fwomaj sa ankò. Li vin ban m yon bèl melanj ki vrèman santi bon tou. Ok. Wè, men sa m t ap di an. Si m te mete tou de ze yo, ok, pòmdetè lan t ap vin twò mou, m pa t ap ka kenbe l. Pa bliye m p ap ajoute farin. Se sèlman chapelure lan k ap sèvi l farin. Se konsa ke mwen pral fri l. Lave men m. Kouche men m ladan. M pran pòmdetè lan. Fè l nan fòm ke ou vle plat sa. Fòm galèt. Ok, nou wè? Ok. Fè menm bagay la. Kounye a la lòt fòm nan. Ok, ou ka fè l nan fòm sa. Se kòmsi ou t ap fè yon bòy. Ok, se konsa. Ok, kounye a la mwen mete chodyè m cho. Mwen remake chodyè a kòmanse cho. Kounye a m ap ajoute lwil la. Lwil mwen an cho. Kounye a la m ap ajoute krokèt mwen yo, ok. Epi la mwen gen yon asyèt avèk yon papye absòban yo. Ok, m ap vire avèk fouchèt la jis pou fasilite m. Vwala, san kraze. W ap remake la, li fin fri, kounye a m ap retire yo. Ok. Li sòti vrèman bèl. Kounye a m ap ajoute lòt yo. Fini, n ap wè, ok. Ret branche. Mes amours, jan n ap gade la, sa se rezilta kwokèt de pòmdetè mwen an. Ok, se konsa ke li sòti. Se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Si n te renmen videyo a, pa neglije bay yon like, kòmante, pataje, di sa n panse silvouplè. Mwen renmen nou anpil, bizou, n ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!